Èske nou wè? Èske n konn sa k pral fèt la, timoun? Non. E jèn yo, èske n konn sa k pral fèt la? Wi. Enben, 15 fevriye 2025, pral gon evènman ki pral pase nan Dèlma 75, kay pè Skeut yo ki anba la a, nan jimnazyòm nan. Se ke tout kiwo pral rasanble ansanm. Wi, wi. Ou konn sa k pral genyen? Pral genyen dans. Everybody. Ou konn sa k pral genyen ankò? Pral gen chan. Mwen santi l nan nanm mwen. Mwen santi l. Pral gen tout bagay sa yo. E pral gen tèks. Noël, le Dieu tout est là, pral gen anpil bèl tèks. Pral gen teyat tou. E avan tout bagay sa yo fèt, pral gen yon lamès. Pandan mès la, se omonye nasyonal la ki pral di lamès. E nan mès la tou, nou pral onore reveran Pè Guy. Wouch! Bondye! Wouy! Timoun, sa yo rezève pou nou, se gwo bagay. N ap mande pou tout kiwo yo debake an foul anba. Pral gen volebòl. Pral gen baskèt. E pral gen foutbòl. Èske nou wè? Tout ladan. Se ke n ap ret tann tout timoun le 15. E n ap tou di Pèpetyèl, bòn fèt. Epi le 15, èske nou prale le 15? Wi. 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 Ann ale, ann ale. M pral wè sa ki pi fò a. Nou prale le 15? Wi. Nou prale le 15? Wi. Nou prale le 15? Wi. Ebyen nou tout ap di ansanm. Èske nou prale le 15? Wi.